Hello hello mes chéries, se avèk ou Mati, byenvini sou chanèl la, si ou menm se premye fwa ou ap gade videyo nou, yon gwo mèsi a chak grenn nan nou ki abòne, ki toujou like, kòmante e pataje ti videyo nou. Jodi an mwen vrèman kontan pou m kapab pataje avèk nou kòman ke mwen menm mwen fè yon bon spaghetti avèk vyann moulen, ok, si ou menm ou enterese pou ou kapab wè sa, rete gade swit videyo a. Ok mes amours, m ap fè ti spaghetti sa se san magi, ok. De nos jours, jan m di nou an, mwen ap eseye pou m pa manje magi ankò. Donk, ya, se yon ti kras pa twò fasil, men se vrèman bon, ok, se bon pou sante nou. Answit, jodi an, m ap itilize piman dous, mwen gen piman vè, piman wouj, answit tomat. Ou kapab itilize nenpòt kalite piman dous ke ou menm ou genyen, men se sa yo m ap itilize pou jodi an paske se yo m te genyen. Lòt bagay tou mes chéries, mwen te vle itilize zonyon ki fre, malerezman lè m gade mwen pa genyen zonyon, ya, men nou pral wè ke mwen itilize yon lòt zonyon ki sèch ke mwen menm mwen genyen, men si ou genyen zonyon ki fre se pi bon. Ok, la mwen koupe vyann mwen yo, mwen mete yo nan chodyè, epi se konsa mwen pral kòmanse prepare vyann nan pou spaghetti a. Ok, n ap gade ansanm avèk mwen, epi kèk kote m ap pale, m ap di nou tou kisa ke mwen menm mwen ap fè. Ok mes chéries, mwen pral kòmanse ajoute engredyan m yo nan vyann moulen an. Mwen ajoute tomat yo, mwen ajoute tou piman dous yo. Epi se konsa tou mwen pral kòmanse ajoute epis mwen yo nan vyann moulen an. Mwen ajoute pwav, epi mwen ajoute tou yon ti poud lay. Se konsa pou l kapab gen bon ti gou tou. Answit, mwen ajoute sa ki rele poud zonyon. Se sa ke mwen t ap di an. Kòmsi zonyon an li sèch, li gwo grenn. Donk, m pa t gen zonyon fre, jan m te di nou an. Mwen ajoute li. Epi, mwen ajoute yon lòt bagay, yon piman ki rele paprika. Ok, donk m mete l pou l kapab gen ti koulè tou, epi yon ti kras piman ki pa vrèman, vrèman pike. Ok, jan m di nou an, la, vyann mwen li deja genyen bon gou. N ap remake ke mwen pa ajoute sèl pou kounye a, se paske mwen pral ajoute yon lòt bagay apre. Mwen vle pou m kapab, pou l pa gen twòp sèl, ok. Donk se apre mwen pral ajoute sèl la. Epi mwen mete yo sou dife. La tou nou ap gade ke mwen genyen dlo spaghetti an sou dife. Mwen ajoute yon ti lwil doliv ladan, ekstra lwil doliv. Pou spaghetti an li menm li pa kole, ok. Lòt bagay tou, si ou kapab itilize lwil sa yo ki vyèj yo, tankou ekstra lwil doliv avèk lòt lwil, sa ap pi bon pou ou, paske yo plis kòmsi an sante tou. Ok, mes chéries. Epi se konsa mwen mete tout bagay sou dife. La vyann mwen kòmanse kwit, mwen mete li nan yon sans pa fò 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 pou l bouyi twò twò fò. Men mwen mete li, li ap kòmanse kwit. Epi m ap tann tou dlo a ki sou dife a pou li menm li kapab bouyi pou m ajoute spaghetti mwen. Nou wè ke mwen mete sèl, epi se konsa. Epi nou wè de tanzantan, mes chéries, mwen ap tcheke vyann mwen pou l pa fè boul, epi pou tout bagay tou kapab bouyi ansanm ladan. E si nou remake tou, mwen pa mete lwil nan vyann moulen an, se paske vyann moulen mwen remake ke yo deja gen anpil lwil. Se yon bagay ki chaje lwil, donk se sa k fè mwen pa janm mete lwil nan vyann moulen, e nou pral wè lwil tou ki chaje sou li pli ta. Ok, la dlo spaghetti mwen bouyi, mwen pral ajoute spaghetti mwen nan dlo an. Nou pral wè kòmsi mwen mete spaghetti yo tou long. Nou renmen spaghetti yo long, m pa konnen pou yon rezon pou yon lòt, nou jis renmen lè n ap manje spaghetti pou yo long, long, long nan bouch nou. Epi se konsa. Ya, epi men spaghetti sa tou, li pran yon ti tan anpil pou li kapab kuit, se sa nou pral remake ki fè l ap fè anpil tan sou dife an pou li menm li kapab kuit. Ok, m envite nou fin gade, lòske m ap ajoute lòt bagay, m ap fè nou konnen ankò. Ok ma chérie, mwen fin ajoute spaghetti mwen, m ap tann yo bouyi. Epi se konsa de tanzantan m ap tcheke vyann nan pou m wè si li fini dlo tou sa. Epi la nou gade tou, mwen pral bwase spaghetti an pou ke li pa kole. Ok, paske fòk ou bwase spaghetti an, sinon yo ap fon glòb. Ou pa vle sa. Ya. La ma chérie, mwen ajoute yon ti asid nan vyann mwen. M pa janm pap bliye met sitwon nan manje. Oh my gosh. Shame on me. M pa janm pap bliye met sitwon nan vyann moulen m yo sitou. Se pa nan lòt manje yo non, paske fòk m gen asid pou m fè yo. Men vyann moulen yo m toujou gon oubli. M pa konnen. Oh my gosh. Sorry. Désolée ma chérie. Ya, m te bliye mete sitwon ladan. Mwen ajoute yon ti sitwon pou yon ti kras asid. Epi mwen tounen ankò nan spaghetti an pou m tcheke li. Jan nou wè a, spaghetti an pran tan pou li kapab kuit. Ok, la mwen pral ajoute sòs nan spaghetti a. Mwen ajoute sòs sa ki rele Prego, se yon bon sòs tomat. Nou konn mete yon lòt ankò ki rele, plizyè lòt, m bliye non yo nan tèt mwen, m ap mete foto pou nou, pou nou kapab wè. Epi nou renmen tou pou sòs vyann moulen an kapab sòsi. Nou wè sa m di an, kòmsi pou li sòs. Pou li sòs, men pou e pa yon vyann chèch, ok? Epi se konsa mwen ajoute, nou wè m ajoute yon bon kantite sòs tomat ladan. Epi se konsa mwen ap bwase jiskaske mwen satisfè de konsistans lan. Ok ma chérie, ya, mwen ajoute ankò, wi, m te di nou sa, nou renmen lè sòs la sòsi, nou renmen lè l dlo. Pa dlo, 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 non, men nou wè sa m di an, nan yon sans pwès, men pa chèch, chèch, chèch. Ok, epi se konsa, se la mwen menm mwen pral kòmanse ajoute sèl pou m kapab wè, paske sòs sa yo, dèfwa yo genyen sèl tou, m pa t vle mete twòp sèl nan sa. Epi m ap fon ti kite l kuit ankò, m sot tcheke spaghetti an, l poko bon toujou. Mwen tounen nan vyann nan, m pral kite l bouyi, nou pral wè ke mwen ajoute ti sèl. Epi, ya, se konsa m ap tann li fon bon ti tan toujou ap kuit. Epi se konsa manje m tou li prèske pare. Donk rete gade pou nou kapab wè kòman manje mwen an li menm li soti. Ok mes chéries, kounye a la spaghetti mwen an li resi kwit, epi vyann nan tou prèske bon, li bon m te kapab di. Se konsa mwen pral koule spaghetti m nan, paske menm lè ou wè l parèt konsa, li gen yon ti kras dlo kanmenm. Donk m ap itilize paswa sa pou m kapab koule spaghetti a. Epi se konsa manje m nan li menm li pare. Epi talè nou pral manje ansanm. Ya, ansanm nou pral manje. Jodi a ansanm n ap manje, m p ap manje kite nou. Yon lòt bagay mes chéries, gen yon fwomaj ki rele Parmesan cheese, m ap mete foto l pou nou, nou konn mete sou spaghetti a ankò. Wa gou pa w, oh my gosh, yeah. M te kontan pataje avèk nou, pa bliye like, kòmante, epi abone si ou menm ou poko. N ap rejwenn nou pwochèn fwa nan yon lòt videyo. Mèsi, bye bye.